Monchè, se pa pwoblèm m gen avè fanm lèd la non nèg. Men pou m fin travay pou mwa, m mete 30 jou travay frè. Yo peye m 60 mil pèso. Ou tande? M mete 30 jou travay pou 60 mil pèso. Kounye a, lè w gade, lè w gade, m ale m pran fanm nan, m ale nan plaj la dèyè avè l. Kounye a la, lè m rive nan plaj la, patizan, kisa w konnen yon nèg di m? Oh, yo nèg kote m ap pral ak animal presiye sa? Oh, mwen menm m etone, men avrèdi fanm nan pa bèl vre non. Fanm nan pa bèl non. Miche di m kote m ap pral avè animal presiye sa. Kounye a la li m pa gen pwoblèm, m kontinye toujou. Kounye a la li gen yon blan, gen yon blan ki wè m, m pa konnen ki nasyonalite, men li di m, kounye a gen yon nèg ki tradui pou mwen, li di konsa, oh, èske m ka fè l kado bagay sa pou l mete nan vitrin. Antouka, mwen menm m te gentan kite fanm nan, 60 mil pèso.